de, ni de, ni twa, l ap bat mwen menm ansanm avèk ou pou n pa gen yon kominyon. Pou l kraze kominyon mwen menm ansanm avèk ou. L ap bat pou l kapab mete nou nan divizyon, l ap fè len rayi lòt, len tire lòt, len fè lòt menas. E len pran madanm a lòt, len pran mari a lòt, jis pou l kapab genyen pouvwa sou nou. Men mwen menm ansanm avèk ou, ann chache fòs nou nan lavi n ap mennen nan Kris la kontre wayòm Satan. Gloria a Dios, aleluya. Anben, pou w chache fòs ou nan lavi w ap mennen an, mwen sot di w, fò ke ou se yon moun ki kite lespri w byen dispoze. Fò w pa kite plezi lachè pote w ale. Fò w pa kite jalouzi pote w ale. Fò w pa kite rankin pote w ale. Gen frè ki rayi frè pou ti krik ti krak. Li wè frè a posede yon bagay, li pa bezwen konnen ki mizè ke l pase. Tout sa se tandans Satan. Satan di w, ou pa wè frè entèl, se pase l ap pase moute, epi ou menm ou rete atè a, ou pa janm avanse. Menase frè entèl pou w fè l konprann kote l ye a pa pozisyon l. Tout sa se plan Satan. Satan ap bat pou l mete divizyon nan mitan nou. Men ou menm, Ann bat, ann mennen yon lavi ki san repwòch devan Bondye. Paske pa bliye, jou Kris la pral vini, Kris, Kris pral vini tankou yon volè. Li pa di w ni ki lè e ni ki jou l ap vini. E lè l ap vini, li pa di w si se maten, si se aprèmidi, si se lannuit. Gloria a Dios, aleluya. Mwen menm ansanm avèk ou, ann prepare, ann chache fòs nou nan lavi n ap mennen an kontre wayòm Satan. Paske dyab la li menm, sa k fè dyab la leve dèyè w, dyab la li menm li lage dèyè w, se paske l konnen ki plas Bondye prepare pou ou. Se paske l konnen plas sa a Bondye li menm prepare pou ou a, se yon plas ki pa nan, ki pa tankou nenpòt plas. E se yon plas ki dwat, e se yon plas e ki bèl. Dyab la li menm kote l pral nan toumant lan, li dakò pou l gen konpanyèl, pou akonpanye l lè l nan lanfè a, pou l kapab jwenn yon moun ansanm avèk li. E sa k fè li lage anpil divizyon pami nou. Pou len pa vle wè lòt, pou len ap fè lòt lagè, pou len ap rayi lòt ti krik ti krak.